la, m pral jwe yon klas la. Tankou, pandan m sot jwe de mizik tankou Bedjine Kadilak ki soti albòm yo la, e Misyon Akonpli, nou gen Rutshelle Guillaume ki soti avèk Richard, gen anpil lòt atis sitou fanm yo k ap fè mizik, ki konn chante. Mwen m toujou di chak jou, tout atis fanm m konnen tout konn chante. Sa ka rive entèl pi bon ke entèl, men tout konn chante. Ou ka pi renmen entèl ke entèl. Men poukisa tout medam yo, jodi a rantre nan yon sèl lojik? Tankou, non sèlman ap bay vokal la, men gon jan y ap ekzibe kò yo tou. Yeah, tout moun konnen zye renmen bèl bagay. Ka gen atis ki fè l, men nou tout pa oblije antre nan menm kouran non papa. Mwen menm, m ap redi l ankò, gen de atis m wè k fè bagay sa a, li pa t oblije. Paske yo te deja asepte nou, yo te deja kwè nan nou, yo te deja renmen nou. Avèk vokal nou, avèk talan ke n genyen, nou pa t oblije tankou fò n, lè n sou stage, nou prèske toutouni. Lè yon nèg vin pral nan bal, misye mete ti slip ki sere paske nèg la ap bande. Dèyè se sa, dèyè sa medam yo ye tou papa, ou fè nèg yo bande. Nou tout pa t oblije antre ladan. Mwen menm, rare atis m wè k pa twò fè bagay sa, konn kiyès li ye? Na demanti m si m manti oubyen si m wrong. Phyllisia Ross. Bèl chantez, bèl fanm, anfòm, vant plat, men lajan ba l. M pa twò wè l oubyen m pa janm wè l, men m ka wè yon ti videyo pou mwen kote Phyllisia konn sou se a kilòt oubyen ap ekzibe tout kò l de, non, li anfòm, nenpòt rad li mete byen plake sou li, fòm li parèt. Men sou stage m pa janm wè Phyllisia vrèman ap vann kò l non apa. Li gon jan l bouje, li vrèman sedwizant, li enpozant sou stage. Ok, sa l mete yo fè l byen, bèl wòb, bèl pantalon, bèl ti bout jup. Men jan m wè anpil tout lòt medam yo ap fè l la, al kay doktè Patrick oubyen lòt doktè. Ou peye lajan, ka toujou fè kò n bèl. Men nou tout pa oblije antre nan lojik fò n vin toutouni sou stage paske nou di yo da e full package li ye. Yow, gen de atis lè m wè k fè l m etone, nou pa t oblije fè l. M pa pral site non moun. E m voye anpil respè pou yon moun tankou Phyllisia Ross ki toujou bèl. W ap wè l an petite tenue lè li nan plaj, lè l fè foto sa yo. Men tankou sou stage, non. Li abiye jan desamman, li vin jwe. Ou ka pran feeling nan sa l mete yo paske li gon bèl kò. Men tout lòt atis yo la papa, sou stage, e toutouni prèske. Nou oblije. Nou tout pa oblije antre ladan. Si m wè Shassy ap fè l m pa gen pwoblèm, paske l gon jan l vann tèt li. M pa pral site non moun, men nou konnen nou. Mizik nou te deja vann nou deja, yo te deja asepte nou. Nou ka toujou fè kò n bèl, pa gen pwoblèm pou n bèl sou stage, byen abiye, pa gen pwoblèm, men nou tout oblije kilòt, yon bagay sou li, tout kò n parèt menn. Nèg la kanpe nan ba ap gade, nèg la pa fokis sa n ap di a non, se kò nou l ap gade wi, de ranch nou wi, men de mach nou, men jan n ka di l la non. Ah, medam. Men m pa gen pwoblèm avè l, zye renmen bèl bagay, dayè m gon gran zye, sa di lè m wè m wè byen. Li pa deranje m nan yon sans paske zye a renmen bèl bagay. Men lespri m pa bezwen sa pou kèk moun. Gen moun ki ka fè l pa gen pwoblèm, men nou tout, oubyen sa ka rive gen de cho nou ka fè, nou ka di bon m pral fè yon cho la, m pral kraze m sa m pral fè. Men toutan, ou prèske toutouni sou stage. Ah.